Koko pral bwè? Pa gen pwoblèm. Poko bwè l tande. Poko bwè. M pral montre w koka sa a ou renmen an, kisa l gen ladan l e kisa l ka fè w. Ou vle wè? Li gen dlo, li gen. M pa poze w kesyon, e sa fè m di m pral montre w. Èske w vle wè? Ebyen montre m pou mwen. Pa gen pwoblèm. Ann ale. Ok, limen fou a. Sa la gen sou li? Limen rapid, limen rapid. Ok, kounye a chèche yon chodyè. Oubyen nenpòt ti bòl, nenpòt bagay. Mete sou dife a. Ok, kounye a, vide koka a. Ou pa bezwen vide anpil. Mete, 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 mete. Koka konn nan bòl bouyi. La, sa bon, sa bon. Ok, mete yon ti bagay. Ok, epi ou pral wè mèvèy. Ou pral wè koka sa a ou renmen an. Ou damou an, w ap bwè chak jou a, kisa li gen ladan l. N ap kite sa a fè yon ti bouyi pou yon ti moman epi ou pral wè bagay. Koka a ap bouyi. Ou pral wè bagay. Ou wè byen? Sa a se transfòmasyon ki kòmanse ap fèt. Gade byen wi. M pa di w pou w pa bwè bwason sa a. Men m vle w konnen kisa w ap bwè. M vle w konnen e konsyan kisa w ap met nan vant ou lè w ap bwè l. Ou granmoun ou fè sa w vle. Èske w wè byen sa k pase la a? Ou wè kòman l monte? Hum! Kite m salye chak grenn moun k ap gade an Repiblik Dominikèn. Pou lanmou m gen pou nou, se sa k fè mwen pote videyo sa a pou nou, pou n pran tout prekosyon ki nesesè. Li ta toujou pi bon si w pa ta pran l anpil. Paske jan yo toujou di, hum, tout sa w fè eksè ladan l, li ka nwi w. Ou wè ti tak bwason sa a ke m te mete a? Ou wè ki valè bagay li gen ladan l? Ann imajine yon moun k ap bwè yon gwo boutèy chak jou. Ou imajine ki efè sa ka gen sou ou? Hum! Antouka, Pa bliye pataje l, men kite m raple w ankò, bwason sa yo se bwason ki gen anpil pwodui ladan yo ki bay anpil pwoblèm. Lè w debouche li fè tchitt, ou kontan, ou di gen gaz. Men ou pa janm panse ki nivo sik, ki nivo pwodui chimik ki genyen nan bwason sa yo. E se sa k fè, m te vle montre w kòman sa ye. Pa bliye pataje.